Men, men non, God, tanpri ede mwen. Mwen sòti jis bo a. Mwen jwe foutbòl, mwen se yon pwofesyonèl. Mwen gade w nan televizyon, valè moun k ap geri nan ministè w. You say you're from Poland. Okay, what is the problem? Mwen sòti jis bo a, wi. Okay. Mwen gentan fè operasyon nan pye a depi 1 an. Sa afekte m anpil, men non, God, m pa ka mache, m pa ka fè anyen. So what is this for? Poukisa sa nan pye w? Li di se nan lopital la yo ban mwen li. Paske se li menm ki kenbe sipò e jenou an pou m kapab kanpe. Si m retire l, kisa k ap rive? If you just remove it, if you are without it, what will happen? I can't actually walk well. Non, si m retire l, m pa ka kanpe sou li. Se avè l m ale lopital, kay doktè, sòti, mache. Lè m ap mache, tout sa m ap fè se avè l. Okay. I only move it when I want to sleep. And, yeah. San li menm m pa ka fè anyen. Se li k bay pye a. What do you want Jesus Christ to do for you? Kisa w vle Bondye fè pou ou? Mwen vle Jezi geri m avèk pwoblèm sa. Healing is for salvation, okay? Li di, men gerizon se pou lavi etènèl. So when you are healed, you are healed to follow Jesus. Dans le nom de Jésus. In the mighty name of Jesus Christ. Imajine w, byeneme, ou kite kay ou, sot Jeremi, ou sot Jakmèl, ou sot Ayiti, ou antre, ou al kay pastè, ou al kay yon man of God, yon sèvitè Bondye, Bondye plase nan legliz k ap fè travay sa. Ah, thank you, Lord Jesus. Se poutèt sa ou menm ki kretyen, jodi an la ki jwenn tèt ou nan yon sitiyasyon ou panse ke Bondye abandone w. Jèn gason sa se yon football player li, se pa manti l vin fè, gen moun ki rekonèt li. Men jodi an la, li jwenn tèt li nan yon sitiyasyon kote ke li pa ka jwe ankò. E se sèl espwa l pou l jwe foutbòl, pou l fè lajan pou fanmi l, li delibere fanmi l. Men avèk Jezi tout bagay deja byen. E kite m di w, man of God la priye pou li, li menm, se pa man of God lan k ap geri l, men se Lespri de Dye ki nan lavi man of God lan. Lòske w se yon sèvitè Bondye, jodi an la, anpil gwo legliz, anpil pastè, anpil moun ap fè bri. Kote onksyon nou? Geri swa Letènèl. Kote onksyon nou? Si w pa gen onksyon, gon bagay ki pa mache. Jezi pa rele moun san sign and wonder. Jezi pa rele moun san l pa ba w kichòy nan men w pou ede frè w ak sè w. Jezi pa lwen pou l retounen, an nou repanti. Repanti, ou menm sèvant, sèvitè Bondye k ap gade la, kite m di w gerizon sa al pou ou tou. Ou menm ki gen yon pye, gon doulè, gon tèt chaje, depi se yon pitit Bondye w ye, depi se yon pitit Bondye, m ap pale de pitit Bondye w ye, kite m di w Lespri de Dye ka travèse w, e ou menm ki pa gen Jezi nan lavi w, asepte Jezi. Be healed in the mighty name of Jesus Christ. Gade kijan Holy Spirit ap souke pye an. Il vient de recevoir la In the name of Jesus Christ. Et de marcher. Téléspectateurs, ce qu'il ne pouvait pas faire avant, voilà ce qu'il vient de faire. Et le voilà, Téléspectateurs, regardez le.